Salut tout moun, jodi an nou vin moutre w kijan w kapab mete yon kòd de 4 chif sou yon konvèzasyon WhatsApp ou genyen sou telefòn ou, ou pa vle moun wè. Imedyatman moun nan al nan telefòn nan, l al sou konvèzasyon sa, depi l antre sou li, konvèzasyon ap mande li pou l antre yon kòd. Avan nou antre nan videyo a, n ap envite w abòne avèk chanèl lan si w potko fè sa epi pataje videyo nou yo. Ya, jan ke nou te di w li an, nou pral montre w kijan w kapab verouye yon konvèzasyon WhatsApp. Pou fè sa, ou pral telechaje yon aplikasyon nan Play Store. Sa se aplikasyon an, w ap telechaje l. Ok. Ok, n ap ouvri aplikasyon an la. Li mande nou yon modpas. N ap antre yon modpas de 4 chif. N ap konfime l. Ok, lè nou fini la, n ap fè skip. Ok, epi lè ke nou rive la, n ap seleksyone. Epi n ap bay aplikasyon an otorizasyon nan telefòn nan. Ok. N ap otorize aplikasyon an. Aplikasyon an la, li te dezaktive, n ap aktive l la kounye a. Aksepte. Ok. Lè ke m fin aksepte aplikasyon an kounye a, lè m rive la, nan siy plis sa, se kote yo ban mwen pou m ka chache non moun ke m vle prive konvèzasyon mwen menm avè yo an, ke m vle mete modpas sou konvèzasyon yo an. Ok, n ap ouvri l. Ok. Pa egzanp la, n ap gade, m gen Event. M chwazi Event. Ok. N ap sòti nan aplikasyon an la. N ap antre nan WhatsApp. Ok. Imedyatman m rive sou Events e konvèzasyon sa ap deja verouye otomatikman. N ap deverouye l. Ok, li deverouye. Nou prale sou yon lòt non, pa egzanp. Ann ale sou Manuel. N ap wè li deverouye. Li ouvri, eskize m, li ouvri san ke m pa itilize okenn modpas. Men depi m ale sou Event, li mande m yon modpas. Paske m verouye konvèzasyon sa. Depi yon moun pa gen modpas lan, ou p ap ka antre sou konvèzasyon sa. Ok? N ap tounen nan aplikasyon an pou nou yon bagay. Ok. Ann mete kounye a, ann mete Maribel. Nou ap antre. Ann antre Maribel. Ok. Nou prale nan WhatsApp kounye a, n ap sòti. Nou antre nan WhatsApp. Imedyatman ou rive sou Maribel, e konsa aplikasyon an l ap verouye otomatikman pou kò l. Depi ou pa gen modpas lan, ou p ap ka antre sou konvèzasyon sa yo. Konvèzasyon sa yo menm yo deja sekrè. Mèsi pou tout moun ki te gade videyo a. Tchaw, tchaw.